te kòmansman, w t ap lafen. Avè w cheri, mwen wè demen. Ou se solèy nan lajounen m, fwi nan jaden m, kwè mwen. Si m te tè sèk, cheri, ou t ap lapli. Avè w pa gen sousi, baby. Si m te rèn ou t ap wa, si m te jou ou t ap mwa, si m te si ou t ap sa, bouch ou t ap fa, si m te pye ou t ap pa, mache avè w pazapa, si m te, si m te, non, non, si m te rèn ou t ap wa, si m te jou ou t ap mwa, si m te si ou t ap sa, bouch ou t ap fa, si m te pye ou t ap pa, avè w pazapa, si m te, si m te, non, non. Si m poko pe ou k ta beki m, si m. M pa santi m byen non. Mwen pa twò cho pou sa. Oh, epi m santi anba ti kè m ap fè m. Ou kwè se ansent mwen ta ansent la? Sa w gen pitit mwen, kòman w santi w? Non, m pa santi m byen. E kisa w santi menm, di m non. M santi anba kè m ap fè m mal. Apre sa ankò? Epi tèt mwen ap vire, m ap pede vomi. Ey Jezi, m nan woule Letènèl. Wi, men m ap rele frè Èbi. Frè Èbi pa pran telefòn, jous li vin arive bloke m sou telefòn, m pa konn sa m pral fè. Bon, m pa gen pwoblèm non, m pral rele papa w wi, paske m pa ka pran chay sa pou kont mwen. Li te di m sa lòtrejou wi, kounye a m gen bezwen pou li. Kounye a w gen bezwen? M pral oblije rele l. M pral oblije rele l e lè fini tou, fò m ta mennen w lopital wi. Fò m ta mennen w lopital nan semèn nan k ap antre la, fò m ta va ansanm avè w lopital paske pou m al kontwole kèk bagay. Epi apre sa, pou m ka pran de jenou m, se de jenou m m konnen wi. M pa konnen anyen ankò. Antouka, pa dekouraje pitit mwen. Kounye a m santi m kòmanse wont ou, paske w te konn pale m. Si m te koute w, m pa t ap pran nan kout frè Èbi sa menm. M pa konn kay li pou di m konn kay li. Men legliz fèmen m pap wè l. Se paske nou te konn al nan priye. Bon, l pa prale, l bloke m. Sa l bezwen nan men m ankò? Li deja bloke m. Te kwè w te di w te rekonèt li. Wouy, Jezi, menm manje m pa ka manje. M pa ka dòmi leswa akoz de sa k pase m nan. M ap reflechi, m ap panse. M pa konn kòman m ap rele mesye sa. Jan lòtrejou l vini la, m manke bat mesye a. L ap pale m. M manke bat li kounye a. Kòman m ap pral rele l pou m di l istwa sa? M ap oblije fè sanwont, m ap pral rele l kounye a. M p ap rele l kounye a non. M ap pral lopital la ansanm avè w anvan, epi apre sa, lè m fini, m a rele l. M pral soti deyò a wi, paske ou sot vomi, ti sa w sot manje a, w sot vomi l. Fò m al chache yon dlo bagay pou m ba ou, pou w ka mete anba kè w. Paske m pa ka kite w dòmi konsa. Woy, bagay konplike, tèt chaje. Ala traka papa. Niska! Oh! M pa prale jan m te vini ansanm ba. Mon frè. M bon deja pa bon. Frè m papa. Sa k ap fèt mon frè? Niska e pa bolo pa reponn. Sa k ap fèt? Mwen la, e ou menm? Ou bwè ti kòk ou papa? Mwen sa ye. On nouvèl li tande. Mwen la nou chita menm kote konsa, a wè, bagay serye. Yon nouvèl, ou konnen kay mwen. Yon nouvèl li tande l tris la. E bon frè m ou ye, sa k pase? A men pral ban m news talè. Li pral pale avè m talè, pa vre? Sa k ap fèt? M fon ti chita kote mwen, sa vre? M ta soulaje m. Bon mwen sa kase la, sa w pran m nan valiz la la menm. Chè, kraze la papa. Sa k pral, pa gen kòb sou ou? M blanch la tankou koton menn. Kraze, non monchè pa ka blanch tankou koton monchè, sa k pase? Son nouvèl m te pot pou li, apre sa m pral ale menn. Frè kòman ou pran nouvèl fanmi an? Sa k pase menm? Ki fanmi menn? M te di w m gen fanmi? Kòman moun konn pa gen fanmi? Sa k pase menm? Kòman sante w ye? Kòman vi w ye menm? Bagay sa yo, kòman aktivite ye? M bezwen yon ti kòb ou tou bay kòb papa. M lage de bra Bondye. Kòm m gentan konnen moun pa travay, m pa ka vin jwenn ou mande w kòb pa vre? Paske moman yo tout moun nan karantèn bagay. Kòb maryaj mwen ap sanble menn. M ap fè l pale. Ah, m kontan nèt. Ban m lanmen pou tèt sa papa. Bon bagay nèt wi. Depi m tande nèg pale pawòl maryaj ou tou pral marye avèk sè m, fanmi m, bon m kontan nèt. E gen nèg ou wè ka vès sou yo, bib nan men yo, pa serye. Gato, kabrit, kodenn, tout vyann sa yo sou do m. M ap achte tout pou konnen sè m nan aktyèlman e mwen k ranplase papa, ou konprann sa m vle di w la? E bagay sa ap fèt la, m ap depanse anpil kòb. Gen nouvèl ou pran, ou tris wi. E vre? Men gen vyann, m ap vin manje. Ah, epi a e pou li, papa, ou mèt fè sa w vle a madanm. Ale cheri, byen dòmi. Ah, n ap fè bagay sa. Ale cheri. Bon, dat m deyò nou pa t fè l, kounye a nou sou mouvman. Bon, m lage men. W ale, depi se vre. N ap fè tout planifikasyon. Ou konnen fi a e pou li, pa vre? Sèlman fè bagay serye. Ok. Niska, sa k ap fèt? Kounye a tout bagay planifye. Ou renmen nèg ou, ou renmen sa, ou konprann? Paske ou t ap fè bagay kachèt, m pa t dakò. Wi. Epi lè bagay yo fèt konsa, m renmen sa. M ba w respè, ou konprann? Sa k pase menm, sa k pase? Kòm ou pa pran nouvèl pèsonn moun yo, yo pa rele w? Pran telefòn nan. Non, m pa rele l. Ey, frè m, w a pran nouvèl mennaj ou a? Poukisa w te met men nan kòlèt frè Bi? Poukisa w pa vle bay pitit fiy mwen an yon chans nan lavi l? Ok, ok, tande m. Paske m renmen l. Paske w renmen l? Ou pa bezwen renmen l ankò. Poukisa? Ou mèt voye lanmou sa a kote. Non, e pa pa ka reponn? Sa k pase w? Kisa? Esplike m pa tande non. M te lwen, m t ap di yon ti bagay. Tande. Mwen di w si w pa pran nouvèl mennaj ou a, e soud ou soud? Ah bon, ou konnen ke manman. Ou te ka soud menm pou sa m tande. Non, bon, konn manman demwazèl la t ap bay pwoblèm, bagay sa yo. Si te pou fèt demwazèl la, m te kapab gen fi sa jiska lafen. Mwen menm m prè pou li, men manman an t ap bay pwoblèm. Si se pou fi a? Konn manman t ap bay pwoblèm. Ou te ka gen jiska lafen. Sa k pase menm? M te vin chèche yon sèvitè pou li, m te oblije ret nan mwen menm. Li menm li asepte? M ap swiv. Non, men bagay fòse. Ou konnen manman ap fòse l. Li oblije asepte avèk manman. M vle konnen a bouch, m vle konnen. Sa t pase ou pran nouvèl li wè? Paske m konnen lè m te vini avè l nan baryè epi M pran nouvèl li, zanmi m li te ye. Non paske m konnen te fè l desepsyon. M panse konn ou ka konn yon bagay. Kondisip klas moun te ye. Si tout bagay planifye byen pou li, paske m konnen sèvitè pa konn viv nan yon seri de bagay. Ou ta pou ban m nouvèl li. Non, m pa pran nouvèl, paske m pa ka rele l, paske manman te bloke nimewo m nan sou telefòn li, paske m pa ka kominike avè l. E li menm? Bon, m esplike w deja, m di w manman te bloke nimewo telefòn mwen sou telefòn li, paske yo pa ka rele m. Li pa konn sòti? Mwen m pa ka rele l. Non, li pa sòti, m pa wè l. Li pa t renmen w tou. Sa k pou di w li pa t renmen w? Li pa t renmen w, si l te renmen w, li t ap chache yon, li t ap fè tout mwayen posib pou l ansanm avèk ou. Tèt chaje. Bon, non, manman ka kenbe l di kounya, natirèlman si l gen mennaj kounya, manman chache moun pou li. Li ka pa, li ka pa ka sòti, mennaj la ka kenbe l di anndan lakay li, m pa jwenn ou avèk mennaj ou la anndan, ou sòti ou menm. Ou pa sot lari monchè, sa k pase? Èske w konn yon bagay ki pase, bagay sa? Èske w wè l, si w wè l, di m, kote w wè l? Si pou gen bagay ki pase m konnen. Sa k pase? Humm. Bon, w pa tande? Ou pa fè nouvèl? Kòman? Fò ta veye m dabò. Li kite Chili? Kite l te kite Chili, franchman. Hey, sa. Non, m ap ba w kat. Kòm se mawozo. M ap ba w kat mwen an, ti kòb ban mwen news la, ban mwen news la. Ban mwen kounye a. Kat la. Li lwen, li pa nan valiz la, non, lwen, li lwen. Ou konnen li lwen. Non, m di, n a jere sa aprè. N a jere sa aprè, tande. Ou mèt ba l. Ba l afè w. Fò ta veye m. Èske l kite Chili? L ale nan lòt peyi? Kite l te kite Chili, franchman. Èske l ba w yon bon nouvèl ban mwen? Premye fwa m di w l pa zanmi. Ah bon, ok, esplike m sa k pase a. E mawozo e sa t pou rive w. Pase pou ti bagay m te wè ansanm avèk ou lòt jou w te sòti pou te bat ni mwen menm ni tatin nan. Kisa l ap di m la? Ban m news la byen. M te di w m ta ba w kat mwen an pou m pran ti kòb. Bon m bay la byen non. Èske w ap ban mwen? Poko ban mwen. Ban m kat la kenbe. Ban mwen. Mawozo. Bon kot ki moun ou pran mawozo sa? Yo mete la ou konn konn trase la, ou konn klavye a? W ap ban mwen? Ou men bon pa m depoze l la pou ka ban mwen. Non sa p ap gentan ba w. Kot ki moun ou pran mawozo sa, gwo soulye sa, gwo tèt? Esplike m sista monchè, esplike m sa k pase. Ou p ap di m yon bagay ou pa vle vin di m. Di m non. Mwen wè m ta wè sa m ta fè w pou m esplike w bagay sa. Sa w ta pral fè m? W ap bat mwen? Ah men m pa pi gran pase w ankò, ou pi gran pase m kounye a? M bat ou. E ou pou fè yon bagay pou m kale w wi. Oh po. Alò istwa mesye. E pa mwen te pale la mande pou l kale. L ap di w, ou ap esplike w yon bagay epi tou mande kale m sou Enben piga aprè lè m konn sa m konnen an. M ap pran kat mwen mwen. Depoze l la. Ok, men depoze l la. Di m sa w di a. Si w pran l, m p ap di w. Yo di w bèl wi. Ou toujou bèl. Esplike frè w monchè. Ou mèt di m. Ey, mennaj ou a. Paske w te di manman l chwazi yon sèvitè pou li. Sa k pase? Epi l vin asèpte sèvitè a. Ok. Li dakò avèk sa manman l fè pou li a. Wi, sa k pase? Enben. Enben, bon m di w sèvitè sa kreve l! Hey! Rete mò, kisa? Ou pa tande? Sèvitè a pèse l! Manman! Pandan manman kite sèvitè a nan kay la ansanm avèk li, manman an sòti. Genlè konplo manman, epi sèvitè a met men sou li. Enhen. Yon bagay m pa janm fè, m pa. Hey! Èske se yon bagay ou kòmsi, èske yon bon moun ki pou bagay sa? Wi, sèvitè a pèse l. Pèse l pou ou. Epi m konnen se gwo tèt ou ye, lè, konn si l pa tou gwòs tou. Y al koke pitit la nan kou w. Se gwo soul yo ye. Wouy! Bon m chita, bon mwen chita. Bay m bon nouvèl la epi ban m kòd la. Fè rapid. Mesye. Ay, pa fè tris. Sa t pase w la? Gen yon fanm nan pawòl li kanpe devan li di, wi, mwen chwazi yon nèg pou mwen, sèvitè legliz la, m pa ka ansanm avèk ou, m a kite m pran sèvitè. Ou wè ni li menm ni manman l de je chèch. Ansanm. Èske se vre? L asèpte avèk chwa manman l fè pou li a, li te byen bezwen afè l, li te byen bezwen afè l tou. Pa t pou di w. Yon bagay m pa janm, kòmsi demwazèl la m si tèlman. Si l te renmen w vre, li pa t ap janm di w bagay sa non. Menm si manman te fè chwa pou li. M sèlman kòmsi m fè pridan avèk demwazèl la, m fè pridan avèk li a, se yon moun ke m deside pou m fè tout sa pou m dwe fè pou li. Fanm nan pa t renmen w, gwo soulye. Paske se marye pou m te marye, pou m marye avè l, paske li te gentan di m, li se yon moun kòmsi li poko nan bagay sa yo menm, e m kwè de li, de sa l di a. Men sèvitè a pran l. Sa te bezwen pran, yo pran l pou ou. Bon, ok. Wi jezi. Byen prese non pitit pou n ale lopital sa la. M preske fini manman. Tèt mwen mwen pran je. Depi tan ou kanpe nan glas la mwen ki men se yo gen rezon di w konsa granmoun pa ka mete ansanm avèk jèn fanm vre. E m mete bous sa nan valiz mwen. M gen anpil wout pou m fè jodi a la. Anben manman m ka soti nan lari a nenpòt ki jan. Prese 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 pou n ale e lè m vini tou fò m ka rele papa w pou m ka pale ansanm avè l. Kounye a nonm sa pral di konsa oh se kounye a m wè tout sa l t ap di m yo Jezi. Prese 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 prese. Mwen fini. Mwen ki granmoun m gentan fini pou dat sa w kòmanse met rad avan m epi w kite m fini avan w. Ou menm ou se granmoun mwen m se jèn demwazèl manman. Ok demwazèl ann ale non cheri. Oh Jezi. Oh Jezi. Mezanmi. Mezanmi. M pa konn sa m pral fè, sa m pral di. Bon. De tout fason, m reziye m. M pa pral oblije rele mesye a la. M pa konnen. Ki moun ou pral rele la manman? Papa w. Pou di l kisa? Oh! M pa ka pran bagay sa a pou kont mwen non. Fò m oblije rele l wi. Men lè w t ap fè l la ou pa t di l li non. Ah pitit, pa chaje tèt mwen, pa chaje tèt mwen bya. Ban m rele papa w paske m pa santi m ka pran konpa sa pou kont mwen menm. Menm si ke l te pale m vre. Li te pale m wi men m ap oblije rele l. M pa konn kòman m a pral fè ansanm avè l. Kijan l ap konprann mwen Jezi? Alo? Bonswa cheri, kòman w ye? M pa pli mal non, ou wè kiyès? Ah ok, enben m bezwen w wi papi, ou ka vin kote m kounye a silvouplè, on ijan. Enben ok, m ap tann ou. Ou konnen manman pitit ak papa pitit pa ka nan kont pou lontan. Enben ok, dakò bebe, m ap tann ou. Enben ok, dakò cheri, m ap tann ou kounye a. Dakò, tchaw. Ok. Mezanmi mèsi Jezi, l ap vini. Byen papa w ap vini la. Papa w ap vini la, tèt mwen deja cho deja, ni piga w demoutre papa w ke m pa gen, ke m gen tò, ke se ou ki gen rezon. Oh, m ap demoutre l se ou ki gen tò. Paske se ou k te fè m fèt. Mezanmi, m ap rele frè Èbi, m pa jwenn li, frè Èbi bloke m sou telefòn. M pa ka jwenn frè Èbi. M panse ke m te ka kontre ansanm avè l, menm se nan lari, m pa ka jwenn li. Men Jezi, m p ap dekouraje non. W ap fè pitit la. W ap fè pitit la, m ap okipe pitit mwen. Men yon sèl bagay, se de jenou m mwen genyen, se de jenou m m ap pran pou frè Èbi. Kite rezilta la, lè papa w vini, pou m oblije ba li. Manman, m pral rele Vital wi, paske m te wè l nan lari a, m te wont esplike l sa k te pase m nan. Ebyen, pou w rele l pitit mwen. Mwen mèt rele l? Rele l, paske m wè l nan lari a, m pa t ka pale ansanm avè l. M wont li pou jan m wè l. Mezanmi, moun pa gade moun sou aparans non. Pou jan m wè ti gason an, m wont, ou pa wè sa tè m te met je m, jan l byen abiye. Oblije rele l pou ka pale ansanm avè l. Mwen te di w sa yè, Epitou m kwè l ap konprann mwen. Ebyen wi, ou mèt rele l wi, men m tande yon moun ap frape nan pòt la wi, kiyès moun sa Jezi? Al gade pou wè ki moun ki ap. Manman se ou menm menm wi ki fè aksyon sa rive m. Ebyen ok, al gade pou wè, paske papa w te gen pou l te vini la, m te di l depi l parèt li mèt antre. Papa, mwen anfòm wi. Kòman w ye menm? Matilda. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M pa pli mal non, e ou menm? Anfòm? Chita non. Chita nan mitan non papa. Nan mitan? Wi, mèt chita. Ah, sa va konsa. Kòman w ye madam? M pa bezwen pè. Anfòm? Mezanmi, ki mirak? Bon, ou konnen. M tèlman, genlè se pa ou. Poukisa? Paske m tèlman sezi anpil. Sa di m pa gen dwa pou m rele w? Mwen pran apèl ou moute sou telefòn mwen kanmenm, m wè rele l. Ah cheri, ann nou kite sa. Kòman w ye pitit mwen, kòman w ye menm depi lòt jou m pa wè w. Sa w fè menm, sa w rele? Anyen non. Dòmi sèlman. M wè w bèl, m wè w anfòm wi. Sa k pase menm ou pran ti vizaj bagay. Pale a manman la. Di m non manmi. Sa k pase menm? M wè w rele m jodi a, sa k pase? Ebyen m gen dwa pou m rele w wi, m pa gen dwa pou m rele w? Ok, m konnen w gen dwa pou rele m kanmenm. Men, m konnen daprè tout sa k pase mwen ou pa t ka rele m ankò wi. Oh, poukisa? Wi, paske jan m wè w te nève, m wè w te fache ansanm avè m. Bon, de tout fason, cheri, ou konnen papa pitit ak manman pitit pa konn nan, pa konn kite. Se vre. Nou gen yon timoun pou nou leve ansanm. Si kounye a w wè m rele w, m gen dwa panse bagay yo yon lòt jan. M ta vle pou w retounen pou w reprann plas ou ankò. M t ap kontan wi. Se vre? Bon, cheri, sa m rele w pou m di w la, m kwè ke w ap konprann mwen. Se vre? Pandan ke Bia te santi l pa byen, Kounye a, m te pran l, m t al ansanm avè l lopital, men oparavan, li te gen yon ti eleman l te renmen avè l, yo Tèlman ou mal, kòman li pa byen? Ou ba l kou, Wi, cheri, tann, wi, cheri, tann mwen, tann mwen, tann mwen, m ap pale avè w, m ap esplike w. Tèlman move, ou renmen ba l kou tout kote. M pa ba l kou ankò. M pa ba l pase kòchi, ou fin fè afè w se pou w vin dwat. Wi, Jezi, m ap kite kay la pou nou m ale, wi. Si w te vle. Bon cheri, woy pa gen sa. Cheri jodi a m pa rele w pou diskisyon. M rele w pou nou ka pou nou ka diskite yon bagay men m pa rele w pou nou nan diskisyon. Ou pa wè jan m dous? Enben oke, koute m cheri, koute madanm ou. Pandan ke ou konnen Bia te gen yon ti eleman l te renmen ansanm avè l, men m pa t renmen ti eleman pou li. Ki se Vital. Men l gen yon sèvitè nan legliz la ki rele frè Herby, se frè Herby m te renmen pou li, paske m te vle wè byen pou pitit mwen. Tout lè w te vini la, li t ap esplike w bagay la, l di konsa ke se mwen ki te fè chwa pou li, se vre. Men m vin leve lòtrejou m ale nan sèvis, nan renyon priyè, m kite Bia ansanm avèk frè Herby. Frè Herby vyole konfyans mwen. Frè Herby fè kadejak sou pitit mwen. Kadejak menm. Jan tande a. Kounye a la cheri. Ben chita, chita m pale ansanm avè w. Ah ou vle l pou l chita aprè sa k rive pitit li. Bon ok cheri m t al lopital ansanm avè Bia, m t al lopital la ansanm avè l men.